Bonjour a nou tout. Non pa m se Sœur Cassie. M pa kwè li ko 6 heures du matin deja e jodi a se 27 septembre 2020. Apèn reveye nan dòmi, m pa gen le chwa ke pataje yon gran revelasyon ak ou menm. Frères et sœurs dans le Seigneur, mwen vin pataje yon si gran terib revelasyon. Mwen vin pataje yon si gran revelasyon. E se yon kado Bondye fè mwen menm avè w pou raple mwen menm avè w kijan sa gen pou ye byento. Mezanmi, ou menm k ap tande m, pataje l. Se yon devwa. Se yon devwa e l ap fè pa de lanmou Bondye ki nan kè w tou. Paske lè w tande yon malè pral rive, w avèti yon lòt moun, li bon. Sa vle di ke pataje l pou tout moun posib kapab tande mesaj sa. Si yo pa resevwa l, se pa fòt pa w, men ou fè yon devwa. Tande byen sa m pral di la. Mwen dòmi, men nan tèt mwen m toujou ap panse. Mande Bondye pou li pèmèt ke pou m rete alète. Alète nan tout sa k ap fèt. Se konsa l dwe ye pou tout kretyen, les élus de Dieu. Alelouya. Mwen dòmi mwen wè mwen nan zòn Boston. Boston se yon vil ki sitiye dan Lèzetazini. M ap lead ou ankò dirije tout pèp Boston yo. Men m pa wè yon espesifik e gwoup nasyon, mwen wè tout moun an jeneral ki Boston. Sa vle di ke se pa sèlman nasyon pa m ki se Ayisyen m wè. Sa vle di ke mwen wè se pèp Boston an menm. M ap kondwi yo, m ap di yo sòti kite kay nou ale paske Boston pral kraze. Frè m, sè m dan le Senyè. Mwen kòmanse reveye tout pèp la. Mwen ranmase, frape, m rele tout moun soti. Lè m gade manman ak pitit ap deplase. Sa k gen yon pitit, sa k gen de twa pitit. Tout ap deplase. Pèp la kòmanse ap deplase. M ap pouse yo pou m mete tout ansanm paske y ap pale, yo pa vle tande. Mwen m ap rale yo, m ap pouse paske m ap alète yo a haute voix pou yo deplase paske bagay la pral terib. Epi menm moman vre, m wè se nan otèl m antre a yo tout pou m al fè yo rantre pou y al kache. On lòt moman, m alète ke menm otèl sa tou, li pral frape. M di nou kite zòn nan. Menm moman m pran yo, m fè yo kite zòn nan. M di soti, soti la, nou mèt desann. Sa nou pral fè, nou pral chache yon kote pou n al bati yon kote, nou tout la pral rete. Epi nan dòmi an, m ap di, yon manman ki gen yon pitit ede manman ki gen de twa pitit. Nan dòmi an, m di yo kite tout zòn sa yo. Mwen m ap fè yo kite zòn nan. Kite zòn nan. Epi m wè m mennen yo nan yon kote kòmsi m ta di w se bati yo bati tant pou yo rete. Epi le moman ke m mete yo la, m di nou tout la, manman ki gen yon pitit ede manman ki gen plis pitit pou nou ka fè si ke nou ede lòt. Ebyen frè m, sè m, lè m ap fè si ke tout moun kite zòn nan, mwen wè gen yon fanm, li te derefize kite. Li rete nan zòn nan. Epi vwa Bondye di m, lè zòn sa pral kraze, wa va tande rèl fanm sa a anba wòch yo ap rele. Epi menm moman, Boston kraze. Boston kraze. Boston tonbe. Boston efondre. E Bondye montre m, li di m, se pa sèlman Boston, New York gen pou pran. E m pa pral di gen pou pran, gen pou tonbe. New York gen pou tonbe. Boston gen pou tonbe. California gen pou tonbe. Ayiti, anvan pou l ta tonbe, pral gen gwo maladi, gwo bèt ki pral frape Ayisyen. E Bondye montre m gon pati nan Meksik ki pral frape. Frè m, sè m dans le Seigneur. Réveillez-vous. Jezi ap vini. Pa gen jwèt nan bagay yo. Nan dòmi an, mwen wè m ap prale moun yo, m ap ranmase yo, kòmsi e pouse m ap pouse yo pou yo kite zòn nan. Paske pa gen tan ankò. Frères et sœurs dans le Seigneur. Alléluia. Les pasteurs de l'église, réveillez-nous. Kondwi pèp Bondye a byen kòm nou di se Bondye k chwazi nou. Pa renmen lajan. Aksepte pou nou swiv e respekte lwa Bondye yo. Les femmes de nos jours, ou menm ki di w se kretyen tout bon, depouye w anndan kou deyò. Retire bagay mond sa sou ou ki fè w sanble avèk dyab. Kite le Saint-Esprit de Dieu soufle lavi e gide w. Frères et sœurs dans le Seigneur, bagay lan vin pi mal. Pa gen jwèt nan bagay sa yo. Ou menm k ap tande m tanpri pataje l. Si w fache ak on moun, chache byen avèk li. Si w te gen on ti pwoblèm ak on moun, chache fè lapè avèk li. Menm si se moun sa k ta fè w, sa pa fè anyen. Voye on tèks, voye on mesaj pa vwa, oubyen rele l. Di l ou wè tout sa ki te ka fèt, ki te fè nou fache a, mwen menm, mwen mande padon. Sa pa vle di ke w pa ka mande padon non, menm si w pa antò. Pou w ka ede l sove. Di l kòm m remake nou te gen on ti pwoblèm, bon mwen m mande padon pou pwoblèm nan. Petèt, la va soulaje. Priye pou ènmi nou yo. Pa rayi moun, chache fè lapè a tout moun. Sispann pran telefòn pou n pale lèd de lòt. Sispann kritike lòt, nou tout la. Se yon favè Bondye fè nou. Frè m, sè m dans le Seigneur, Jezi ap vini. Frè m, sè m dans le Seigneur, repanti, Jezi ap vini. Frè m, sè m dans le Seigneur, li pa kite li two ta. Frè m, sè m dans le Seigneur, kenbe fèm nan Jezi. Bondye beni nou.